Konsa Beni ye la, li di l ap voye kòb la mwen. M mache prete nan men moun pou m konnen m ap jwenn kòb la pou m bay. Epi m ap rele l m pa ka jwenn li. M ap pèsiste l paske m konnen mwen menm m pon gogo m ye, m ap pèsiste l jiskaske m jwenn li. M wè l ap sone. An konsa w te ye la? M pa t panse sa pou ou non. Franchman si m konnen m pa ba w prèv. Ou fin di w ap voye yon bagay mwen ou pa menm voye l menm. W ap ban mwen l ankò? Papa, w ap ban m sentiwon an? Wi, m ap ba ou l wi. Ou te di m w ap ban m 500 dola. Kounye a konbyen w ap ban mwen? Papa, si w ap mache avè m, ou jwenn 1500 dola atè. Konbyen w ap pran? 1000 dola. E vre? Ebyen endike m kay la non. Papa, sa k te touye manman poul grann mwen an? Yon baryè nwa. A, m pa konn riyèl la non. Papa, kòman riyèl la rele ankò? Riyèl Jesibon. Tout pale w ap pale la, w pa janm ban m nimewo kay la non. Papa, apre 24, kisa k vin ankò? 25. Oh, ebyen ok cheri. Love you daddy. Papa, kòman yo di je t'aime an anglè? I love you. Epi sa w gen w anmègde m konsa menm? FBI wi oubyen dcpj? Ban m tèt mwen tande papa. Ou wè la lanmou m ogmante. Je t'aime baby. Bisous. Bisous. Mwa. Bye bye. Oh, si mwen la. Ti baby, gad yon sipriz. Bon, ki bò vant mennen l la? L pa menm konn kay la menm. Mwa. Wè, m p ap rele w bebe ankò non. Ou se mari m paske sa w fè mwen jodi a merite de ti bo. Mwa. M twò kontan. Sa pa de cheri, li mezan. Mwa. E cheri, an pasan, bon, m sonje w pa t konn la, kijan w fè ateri la? Oh. Kòb la m vin dèyè, ou toujou sou blag, m pa renmen sa nan ou non. Ki kòb sa? M te pale afè kòb avè w? Ki kòb? Kòman sa w fè m la Beni? Kote w jwenn pawòl w ap di a ou menm? Pa fè m sa bebe. Pou dayè wè m te anrejistre konvèsasyon an wi. Kot konvèsasyon an? Ban m ba w tande l. Ou te di m w ap ban m 500. Kounye a konbyen w ap ban mwen? 1000 dola. Mwen menm. Manti m fè? Ban m ba w tande l ankò. 1000 dola. Oh, bon m di w e pa va. Mwen ba ou wè, pa fè m. Wè m pa t panse sa pou w non Beni chen. Ey, sa w gon grenn do konsa ou menm? Rele ankò m remèt ou sabo a. Lol. Baba.